Bonjou, bonjou, bonjou tout moun. Kijan nou ye? Mwen espere nou tout anfòm. Ok, jodi a mwen fè videyo sa. M fè videyo sa pou m ede nou konnen kijan nou kapab gen paj Facebook nou an an kreyòl menm, nan lang manman nou ak papa nou an, ok. Men ki rezon ki fè m fè videyo sa? Paske an reyalite m pa ka kont yon moun, ou pa konn, lè w pa konn yon bagay, an di ke bay sa menm li anchennen w. Li anchennen may ou. Li anchennen konesans ou. Se menm jan, egzanp, ou te mèt te fò lekòl, sinon ou te mèt te fini klas ou, si w pa pale anglè, yo ka ba w, oubyen si w pa li anglè, yo ka ba w yon liv anglè, ou p ap wè anyen nan li, sa pa vle di ou pa konn li pou sa. Ou wè l, men ou pa konprann li. Ou konprann? Sinon, si w pa tande anglè, ou k ap tande, ou k ap tande, men ou pa konprann. Ebyen, sa pase la tou. Anpil nan nou, defwa tou, nou konn gen telefòn nan nan men nou. Pou vi ke telefòn nan an espanyòl, sa vle di, sa vin pèmèt ke nou pa ka fè anyen nan li. Ok, nou pa ka fè anyen nan li. Ok, m pa kont nou, m pa kont nou. Yes, m pa kont nou, paske an reyalite, pou n te fè yon bagay nan li, e konprann pou n te konprann li. Ok, men jodi a, m panse ke sa pral fini. Yes, sa pral fini. Ou menm ki renmen ide a, like, pataje. M panse, egzanp, sa pran mwen fè plis bagay. Ebyen, san pèdi tan, ann al gade anlè. Eskize mwen. Wè, anlè a di ke está pensando. Tankou anlè a, trè byento li pral chanje. Ke está pensando? Paske telefòn mwen an espanyòl li ye, sa vle di, egzanp, kisa w panse? Ke está pensando? Oubyen kisa w panse? Ok? Yes. Tankou la, li di tou activo, anlè a di busca. Tankou anlè la, li pral di chèche. Ou konprann sa m di la? La, kote ki di ke está pensando, pral di kisa w panse? Oubyen kisa w panse? Ok, jan ya. Ok. Ebyen, san pèdi tan, nou prale nan 3 ti flèch ki adwat la, 3 ti flèch kouche yo, oubyen m te ka di 3 ba kouche yo, oubyen sinon m ka di 3 polis kouche yo. Pandan n klike, eskize mwen, ban m tou di sa. Kont Facebook sa, m pa sèvi li. Sa vle di pou m te montre nou kijan ou kapab fè, kòman ou kapab konfigire paj ou an an kreyòl, sinon an nan nenpòt lang ou vle ki fè mwen fè li, dakò? Yon moun pa bezwen pran chans rele mwen panse. W ap wè, sèl sa m te mete. An rezon, ok. Pou rezon pou lòt, men m pa itilize l, ok. Eskize mwen, n ale, nou retounen nan 3 ti ba sa yo. Nou moute, n ap moute, n ap moute, n ap moute. Ok. Telefòn mwen an an espanyòl. M chwazi fè l tou sou yon tablèt. Ou konprann? Ok. Si telefòn ou an espanyòl, ou p ap klike kote ki di reportar un problema. Ou p ap klike kote di cerrar sesión. W ap klike kote ki di espanyòl la anba. W ap klike kote ki di, oh my God. Eskize mwen. Eskize mwen, eskize mwen, eskize mwen, eskize mwen, eskize mwen, eskize mwen, eskize mwen. Eskize mwen, ok. Vwala. Ok. N ap klike sou 3 ti ba. Pandan nou ale anba, eskize mwen, n ale anba, kote ki di espanyòl la. Nou klike kote ki di espanyòl la. Ok, ok, vwala. Kote ki di espanyòl la, e mèsi Bondye, li ban mwen. Ok, kote ki di espanyòl la, tankou paske paj mwen an espanyòl, nou wè kòman TV a fè. Konprann? Men majorite lang, nan nenpòt lang ou vle l mete paj la, ou ka mete li. Donk, ou ka mete l English, men an espanyòl ou di Engle, Estado Unido, kreyòl ayisyen, an espanyòl ou di kreyòl haitiano. Ok, jis pou sa vle di paske an espanyòl, yo ba li nan bon sans lan, epi li bay, ok. Vwala, majorite lang ou ka mete li. Ou menm ki pale franse, ou ka mete li tou, toujou. Ou konprann? Ou menm ki pale espanyòl tou, ou ka toujou kite li, ou sinon ou ka, si l te an anglè, ou mete espanyòl, si te an espanyòl, ou mete an anglè, si te an fransè, ou mete an anglè, si te an anglè, ou mete an fransè. Ou majorite lang, ou konprann? Ou menm ki pale pòtigè tou, ou konprann? Videyo sa se pou nou, pou montre nou kijan ou ka fè echanj lang. Pou nou, vwala. Menm arab, bon, arab, ou menm ki pale chin tou, videyo sa se pou ou. Ou menm ki pale chin pandan se tan ke videyo la nan telefòn nan te an espanyòl sinon an anglè, videyo sa se pou ou. Ok, n ap klike kote ki di kreyòl la, paske se sa m te vle vin montre nou. Kòman ou ka mete paj ou an kreyòl ayisyen. Vwala, ou klike sou kreyòl la. N ap klike sou kreyòl la, ok. Pandan n klike sou kreyòl la, eskize mwen. Oh my God. Ok. Eskize mwen. Oh, oh. Sèl ban m lan. Eskize mwen. Ok, well, ok, yes. Li te ban mwen, eskize mwen. Li te ban mwen, ok. Eskize mwen. Ban m al ankò pou m fè nou wè ki bò nou te soti. Nou te soti, nou te antre la nan kreyòl ayisyen. Ok, ok. Paske kounye la, telefòn la li an kreyòl. Ou konprann? La paj la an kreyòl. Paske li te an espanyòl, si te an espanyòl, si m te make an espanyòl, ou konprann sa m di w la, la li an espanyòl. Sa vle di, egzanp, si m mete an kreyòl, m gade si m ap jwenn li la. Eskize mwen. Ok, si m ap mete kreyòl, m tou mete l kreyòl la, ok. Pou nou tou fè fen an, pou videyo a pa long. Ok, la li an kreyòl. Oh, oh, la li an espanyòl toujou. Eskize m, eskize m, eskize mwen, eskize mwen. Tou, m panse tou, n ap wè tou, se pa yon bagay ki montaj li ye, pa bon. Se pa yon bagay montaj li ye, n ap mete l an kreyòl. Ok, n ap mete l an kreyòl. Kreyòl ayisyen. Ok, la, nou mete li an kreyòl. Èske nou wè l? Kisa ki nan panse w? Mwen te di kisa w panse, eskize mwen. Ok, oubyen, se menm nan li ye. Tankou la, anlè a te di busca. Sof ke la, li te di tu archivo, la li make yo archivo. Ok, achiv, eskize mwen. Espanyòl la twòp lwen. La, wè la, tankou kont ou an deja an kreyòl, kreyòl, kreyòl. Tou la, ekri yon kòmantè, pataje 8 fwa. Ou konprann sa m di nou an? Pataje 52 fwa. Gade plis kòmantè. Ok, si n ale nan, si nou tounen nan 3 ti ba ankò, n ap gentan wè gwoup, paj, sa e pi resan, Messenger, chache zanmi, ou toujou ka chache zanmi w, ou konprann sa m di w la, aktivite, ou konprann, la li deja an kreyòl, ok, wè la, lis aktyalite, sa vle di, egzanp, bagay ki nouvo, ok, gade tout aplikasyon, ou ka gade bagay, sa vle di kreye yon paj, sa vle di kreye yon paj la, sa vle di se pa menm w ap kreye yon paj Facebook, non, wi, w ap kreye yon paj Facebook, men sa se pou moun ki nan domèn e-commerce, marketing, ka fè marketing, tankou kreye piblisite, sant èd, sa vle di, egzanp, si toutfwa kont ou an gen yon pwoblèm, ou vle mande, w ap mande èd, ou klike la epi w ap ekri, w ap di men sa, men sa k pase, bagay sa yo pa mèt sekirite, tèm, kondisyon, rapòte yon pwoblèm, dekonekte, konprann sa m di nou an, m panse egzanp, nou menm, sa m ka di nou, jwe, jwe nan li, jwe nan li, jwe nan li, jiskaske nou vin konprann de bagay nou pa t janm panse a sa trè lontan. Epi ou menm ki te renmen videyo a, pa, kòman m te ka di l, ou menm ki renmen videyo a, abòne li, epi pataje li, n ap wè yon lòt pwochèn videyo. E sa fè kè m kontan tris tou, si toutfwa lè m moute sou li, sa pral depann de kantite like, pataj la, sa fè m plezi anpil. Epi ok, mèsi, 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 m te kontan avèk nou. Ok.